Bondye beni w legliz. Nou salye w nan non Jezi. Nou remèsye le Senyè d'une façon spéciale le fè ke li akòde nou privilèj pou nou ansanm avèk ou jodi a e pou nou preche levanjil. Se yon favè, nou di Bondye mèsi pou sa. Sa fè nou dezyèm vwayaj isit la. Non an se zanmi w, sèvitè w, frè w, Pastè Angelo Alexis. Nou marye e pè de fanmi. Nou kontan pou nou avèk ou e aprèmidi an. Nou pwofite e remèsye e legliz e komite pa bò isit ki ap fè yon bèl travay e ki te panse ansanm avèk nou pou e semèn aktivite espirityèl sa. Nou di Bondye mèsi pou sa. Donk nan lèt la nou wè li te mansyone 4 è 30 pou 7 è. Sa vle di, m santi m a 1 è douvan m la. E m pa konnen. E sa vle di 4 è 30 pou 7 è. Sa vle di m ta sanse gen 15 minit devan m la. M pa konnen legliz la. Depi lè a rive m ap bay. Se pa sa? Donk, nou genyen kote nou jwenn tèm aktivite a, se nan Neyemi chapit 8, le vèsè 9 e 10. M ap li l pou ou e aprè m ap pral li yon lòt tèks an paralèl. Néhémie le gouverneur, Esdras le sacrificateur et le scribe, et les Lévites qui enseignaient le peuple dirent à tout, qui enseignaient le peuple, dirent à tout le peuple, Ce jour est consacré à l'Éternel votre Dieu. Ne soyez pas dans la désolation et dans les larmes, car tout le peuple pleurait en entendant les paroles de la loi. Verset 10. Ils leur dirent, Allez, mangez des viandes grasses et buvez ce qui est doux, et envoyez des portions à ceux qui n'ont rien de préparé, car ce jour est consacré à notre Seigneur. Ne vous affligez pas, car la joie de l'Éternel sera votre force. N ap li yon lòt tèks an paralèl, se Oze chapit 4, le vèsè 6. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque de la connaissance. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce, puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, j'oublierai aussi tes enfants. Ke Bondye kapab beni pòsyon lekriti sa a pou edifikasyon chak nan moun ki la. Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Leve men w di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Èske legliz la kapab raple m tèm aktivite espirityèl la silvouplè? Ann koute sa pawòl Bondye vle di nou pou n kapab konfyans nou sèvi. Ann koute sa pawòl Bondye di nou pou n kapab pran konsyans pou n sèvi l. Se yon bèl tèm. Ke Bondye beni nou pou tèm sa. Ke Bondye beni dam nan pou tèm sa. Ke Bondye beni legliz la pou tèm sa. Ann di mèsi Jezi. Ann nou di mèsi Jezi. Donk, nan liv kote ou tire tèm nan, ki se Neyemi, donk otè liv sa se Neyemi, e Neyemi gen yon tèm li trete anndan liv li a, ki se reconstruction des murailles de Jérusalem. E liv sa li redije senkyèm syèk avan Jezikri. Anndan tout liv Neyemi an, li genyen 16 chapit ladan l, e li genyen kèlke pèsonaj, e kèlke prensipo pèsonaj anndan liv sa. E prenons le cas de le roi Artaxerxès, nou genyen Néhémi e Esdras. Epi nou genyen les opposants ki se Tobija e Sanbala. Donk se pèsonaj sa yo, se kèlke pèsonaj prensipo ki fè pati de liv sa a. Men liv sa a, li gen 13 chapit ladan l. Donk, ou kapab sezi dimansyon liv sa a, ou kapab sezi anplè liv sa a. Li gen de gran divizyon majè. De chapit premye a 7, Néhémie ap pale de la reconstruction de la muraille de Jérusalem. De chapit 8 a 13, nou wè Néhémie e Esdras ki ap fè yon sòt de renouvèlman ansanm avèk pèp la. Men sepandan, youn nan bagay m ta renmen w konprann, anndan liv Neyemi an, ou pa ka pale de Neyemi pou w pa pale de Esdras. Ou pa ka pale de Neyemi pou w pa pale de Esdras. Paske de mesye sa yo, se de otè kontanporen yo ye, sètadi yo de menm epòk. E liv yo a, de liv yo a, e Esdras e Neyemi, yo sanse fòme yon sèl. E yo rakonte istwa retour du peuple élu de Dieu après l'exil. Aprè legzil. Donk, pèp la te an kaptivite, pèp la te an kaptivite de Babilòn a Jérusalem. Donk, se sa k fè liv sa a, li pale, li rakonte istwa du peuple élu de Dieu après son exil. Esdras li menm nan liv li a, li atache ansanm avèk la reconstruction du temple et au rétablissement de la vie religieuse des Juifs. E sepandan, Neyemi li menm, li adrese l avèk la reconstruction des murailles de Jérusalem, etsetera. Ann di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ann di mèsi Jezi. Anndan tèm ou an, gen twa mo kle ki enterese m. Li di, ann koute sa pawòl Bondye di pou n ka pran konsyans pou n sèvi l, ki enterese m, mwen menm, pèsonèlman. Petèt lòt predikatè yo ka gen lòt ki enterese yo. Men mwen menm, gen twa mo kle ki enterese m anndan tèm ou an. Premyèman, se koute. Dezyèmman, se konsyans. Epi twazyèmman, se sèvi. Twa mo sa yo enterese m anpil. E se yon bèl tèm. Ke Bondye beni nou pou tèm sa a. Ke Bondye beni legliz la pou tèm sa a. Ann di alelouya glwa! Alelouya glwa! Sepandan, pandan w ap tande, m pa ta renmen pou w se yon oditè oublieux. Paske Labib mansyone, il y a des auditeurs, yo se des auditeurs oublieux. Se kòmsi mwen menm nan langaj pa m, moun sa yo, yo ka fonksyone se tankou kana. Ou konn wè bèt yo rele kana? Kana depi l rantre nan dlo, li tranpe, epi l fin tranpe, depi l fin tranpe kò l, epi l souke. E kòmsi tout sa l te tranpe sou li yo, yo ale, yo ale. Se pou pa konsa, se pou bon kretyen kana. Ke Bondye beni w legliz, ke Bondye beni w. Se pou bon kretyen kana. Se pou w tande, se pou w byen tande. Amèn! Paske Labib di nan Apokalips, gen benediksyon ke celui qui écoute, gon benediksyon pou moun k ap tande. Heureux celui qui lit, moun k ap tande e moun k ap pratike, gon benediksyon. Ann di béni soit l'Éternel. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Depi w gen zòrèy, se pou w tande. Ann di mèsi Jezi. Ann di mèsi Jezi. Se yon bèl tèm, men m ap pase a pye jwen nan sa m bezwen di a. Men mo ke m pral teke anndan tèm ou an, c'est le mot conscience. M ap chita sou sa. Paske chak se yon manman koze diferan. Tande se yon manman koze. Konsyans se yon lòt manman koze. Epi sèvi ankò se yon lòt manman koze. Donk, m gen yon grenn jou, men nan grenn jou pa m nan, m ap teke konsyans. M ap chita sou konsyans, epi pou m di w sa m ap di w la, pou m ale à la gloire de Dieu. Donk, anndan chapit 8 la, nan liv Neyemi an, c'était un grand réveil, c'était un grand réveil qui avait éclaté à cette époque, pandan peryòd sa a. Donk, nan Neyemi chapit 8 la, Esdras pran le swen pou l li tout lalwa a, e lè l fin li tout lalwa a, li eksplike ki eklate nan chapit 8 la e nan chapit 9 la, pèp la pran desizyon pou yo repanti. Anndan chapit 9 la, pèp la pran desizyon pou yo repanti. Men sepandan, Esdras pran le swen pou l li tout liv lalwa a, depi nan maten jiska mitan nwit lan, Esdras pran le swen, l ap li tout liv lalwa. Mezanmi, pèp la pran le swen pou l tande, pou l tande sa Esdras t ap li a. Esdras t ap eksplike, pèp la pran le swen pou l byen konprann sa Esdras t ap di a. E se sa k fè w vini avèk tèm ou an pou di konsa, ann nou tande sa pawòl Bondye di pou n kapab pran konsyans pou n sèvi l. E lè pèp la fin byen tande, lè pèp la fin byen tande, pèp la pran konsyans. E konsyans pèp la pran, sa pouse l al pran yon desizyon pou l al repanti nan chapit 9 la. Leve men w di, Béni soit l'Éternel. Ann di, Béni soit l'Éternel. Pastè Angelo, ou di m w ap teke konsyans. Pou ou menm, kisa konsyans lan ye? Yo di m la konsyans, c'est la connaissance avec. C'est la connaissance avec. La conscience, c'est comme un juge qui est à l'intérieur de nous et qui nous donne aussi la capacité de discerner soit le bien, soit le mal. Ke Bondye beni w legliz. Donk konsyans lan, li dwe tankou yon jij anndan lavi w. E lè jij sa a pale, li menm ou menm pèsonèlman, swa sa dwe pouse w a pran yon desizyon, yon desizyon ki de fason pozitif. Men sepandan, l'homme qui est composé de trois parties, l'homme qui est un être tripartite, à savoir l'esprit, l'âme et le corps, le corps nous met en conscience avec le monde. Le corps nous met en conscience avec le monde. Lè m anndan kò a, li rann, li montre m ke m ap viv anndan yon mond. E sepandan, l'âme nous met en conscience avec soi-même. Sa vle di, m konsyan ke m egziste, m konsyan ke m reyèl, m gen zye, m ka manyen, m gen bouch, m ka pale, m gen pye, m ka deplase. Ke Bondye beni w legliz la. E lespri, lespri nou met en conscience avec Dieu. Et cependant, la conscience est liée à la responsabilité. Lè w gen konsyans, ou responsab. Ke Bondye beni w legliz. Donk, lè konsyans ou manifeste, sa pèmèt tou mantalite w vin chanje. Amèn. Donk, sa pèmèt mantalite w vin chanje. Lè w konsyan, ou responsab. À l'instar de Adam, à l'instar d'Ève. Donk, Bondye poze kesyon. Li di, Adam, Ève, où es-tu? Où es-tu? E Èv, Adan, kote w ye? Kote w ye? Il se pourrait que nan pozisyon m te mete w la, ou pa respekte pozisyon sa a. Oubyen il se pourrait que, amèn, fwi m pa t vle w manje a, ou manje fwi defandi a. Men sepandan, Adam et Ève étaient conscients de son état. Yo te konsyan de eta yo. Mentnan, sa Èv reponn? Èv reponn pou l di Bondye, donk, sèpan ou te mete bò kote m nan, li sedui m, mwen manje. Lè w gen konsyans, ou responsab. La conscience est liée à la responsabilité. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, legliz la. Adan, Adan, kote w ye? Èske w manje fwi defandi a? La femme que tu as mise auprès de moi m'en a séduit et j'en ai mangé. Adan responsab. Li konsyan se fanm nan ki fè l fè betiz la. Èv konsyan tou se sèpan an ki rann li fè betiz la. Yo konsyan de eta yo, yo konsyan de erè yo, yo konsyan ke yo responsab de sa k rive yo a. Epi sa k pase, Bondye ba yo tout sa yo merite. Leve men w di, Seyè, fè m gras. Leve men w di, Seyè, fè m gras. Leve men w di, Seyè, fè m gras. M sot li pou ou nan Oze, kote Oze le prophète, le petit prophète ap anonse, Le peuple est détruit parce qu'il lui manque de la connaissance. Mezanmi, e pa de lòbèy k ap pase nan tan an, rezon, paske pèp la, li pa byen enprégné de la parole de Dieu. Se pa de betiz k ap fèt nan tan an, rezon paske pèp la, yo pa byen enprégné de la parole de Dieu. Ou ka wè aktivite espirityèl sa ap fèt isit la la, ou wè moun ki reyini, lè gen etid isit la, si konn gen etid. W ap wè lè gen etid isit la, w ap wè si gen moun k ap reyini konsa. Amèn. Non, amèn nan frèt, sa vle di pa gen moun ki, pa gen moun ki. Depi w montre w se yon tan k rive, pèp la pa bezwen connaissance de la parole. Se yon tan k rive, pèp la prefere rete nan rabòday. Rete nan rabòday, rete nan kawach, rete nan yon seri de betiz, olye pou yo ta focus de la parole de Dieu. E sa k ap pase nan tan an la, sa k ap pase atravè legliz, ki sitèlman di, ki sitèlman dwòl, pèp la bezwen chita nan la parole de Dieu. Leve men w di, Seyè, fè m gras. Mezanmi, e pa de moun k ap detwi. Rezon, manque de connaissance de la parole de Dieu. Leve men w di, Seyè, fè m gras. Tande ban m di w yon bagay. Esdras pran le soin pou l li tout liv lalwa a, e l pran le soin pou l byen eksplike pèp la, e sa pouse pèp la al pran konsyans pou yo repanti nan Neyemi chapitre 9. Yo pale de deux grandes connaissances, deux grandes connaissances, la connaissance intellectuelle, la connaissance par expérience. La connaissance intellectuelle, fò aprann, etc. La connaissance par expérience, pa rapò avèk eksperyans ou fè nan tèl domèn, sa pouse w tire yon konesans. Men sepandan, gen yon gran sosyològ ki rele Auguste Comte. Misye pale la loi des trois états. La loi des trois états. Auguste Comte. M ap pale pou moun k ap fouye, m ap pale pou moun ki renmen lapawòl, m ap pale pou moun ki renmen connaissance de la parole. Frape men w si w dakò pou m pale konsa. Frape men w si w dakò pou m anseye konsa. Frape men w si w dakò. Leve men w di alelouya glwa. Paske m ta renmen w konprann, la Bible n'est pas seulement spirituelle. La Bible n'est pas seulement spirituelle. La Bible est historique, la Bible est spirituelle, la Bible est scientifique. Paske gen kote y al fè nou fè bri, yo pa ouvè zye n sou lapawòl, fè n fè demagoji, fè n fè grimas, mache a paspò anlè, mache avèk ak de nesans nou anlè, donk nou tankou moun ki nan rara. Nou tankou moun ki nan rara, Seyè, si w pa ban m yon bagay, si w pa ban m yon bagay, si se yon bagay ou bezwen, si se yon bagay w ap chèche, Bondye ka ba ou l. Tande byen, ban m di w yon bagay. Ou wè lè w reponn apèl Bondye, premyèman, Bondye defòme w. Bondye defòme w. Dezyèmman, Bondye transfòme w. Twazyèmman, Bondye fòme w. E gon dimansyon moun Bondye rele pou apèl dans le ministère, kèlkeswa tip de moun nan, avan Bondye leve w nan yon dimansyon elve, fò w pase nan yon dezè. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Fò w pase nan yon dezè. Donk ou pa ka apèn fin reponn apèl Bondye pou w konprann Bondye pral beni w, pou w konprann Bondye pral pase avè w, pou w konprann Bondye pral fè dè choz ekstraòdinè. Tande byen, fòk Bondye byen maymounen w, fòk Bondye byen trete w, fòk Bondye byen prije w pou l ba w reyèlman fòm li bezwen an. Ma sè, tande byen, ban m di w yon bagay. E pa fòm ou vle a pou bay tèt ou. Se fòm Bondye vle ba ou a. Ke Bondye beni legliz la. Tande, m ap pale a 3 jèn fi la, m ap pale a 3 jèn fi. M ap retounen sou sa. Tande, e pa fòm ou vle bay tèt ou a. Men se fòm Bondye vle ba ou a. Se fòm levanjil mansyone atravè Bib la. E fòm sa a Bondye vle ba ou. Leve men w di, Seyè, fè m gras. Alelouya! Di, Seyè, fè m gras. Tande, ou menm ki nan lajenès, ou menm ki nan koral, tande, madan marye, mesye marye, ban m di w yon bagay. E pa fòm ou vle bay tèt ou a lè w reponn ansanm avèk apèl Bondye, men se fòm Bondye vle ba ou. Leve men w di, Seyè, fè m gras. Seyè, fè m gras. Seyè, fè m gras. Seyè, fè m gras. Auguste Comte, li pale de la loi des trois états à travers konesans. Misye di tout konesans ki egziste, yo egziste an twa nivo. Yo egziste an twa nivo. Il y a ce qu'on appelle la connaissance théologique, la connaissance théologique premièrement, la connaissance métaphysique ou philosophique, et il y a aussi la connaissance scientifique ou positiviste. Auguste Comte, li pale de la loi des trois états. Donk, lè m ap fouye, mwen wè anndan degre de konesans Auguste Comte lan, ki se metafizik ou filozofik, syantifik ou pozitivis, lè m gade, m wè l gen aspè ansanm avèk de degre de konesans lan, ki se dezyèm lan, ki se. se konesans pa eksperyans. Konesans pa eksperyans. Men osi, Auguste Comte, li pale de la connaissance théologique. Ou ka di la connaissance théologique ou konesans pa revelasyon. Ou ka di konesans pa revelasyon ou konesans moral. Konesans moral. Ou ka di osi konesans etik. Etik, ethos, ki se konpòtman. E sa k fè, antanke kretyen, lè w fin byen ete enpregne de la parole de Dieu nan konpòtman w, ou pa ka lese nan konpòtman w a dezire. Ou pa ka mache nan konpòtman w nenpòt fason. Ou pa ka gen nenpòt konpòtman antanke kretyen. Ou pa ka gen nenpòt atitid antanke kretyen. Donk sa se la connaissance théologique. Konesans pa revelasyon. Konesans moral ou konesans ethos, etik, konpòtman. Leve men w di, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. La loi des trois états. Lè m ap fouye Auguste Comte, lè m ap fouye dimansyon konesans lan, paske Osée di le peuple est détruit parce qu'il lui manque de la connaissance. Le peuple est détruit. E pa de moun k ap detwi. E pa de moun k ap fè betiz, rezon paske yo pa fouye dans la parole. Yo pa byen enpregne de la connaissance de la parole de Dieu. Donk, yo pale m de la connaissance ginosko. C'est la simple connaissance. C'est la connaissance minimale. C'est la connaissance ABC. Sètadi, lè w fèk pran desizyon pou mache ansanm avèk Bondye, fòk yo kenbe men w pou fè levanjil la. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. La simple connaissance, la connaissance ginosko. Fò yo kenbe men w. Fò yo aprann ou chante. Se pou yo aprann ou priye. Se pou yo aprann ou memorize vèsè. Donk sa se la simple connaissance. Gon lòt degre de konesans yo di m, c'est la connaissance oïda. La connaissance oïda, c'est la connaissance consciente. C'est la connaissance consciente. Je suis conscient que je suis serviteur de Dieu. M konsyan ke m se sèvitè Bondye. M p ap janm fè yon krèk kòk nan tèt mwen. Ke Bondye beni w. Gade, gade, m paskini la. M paskini. M paskini. M p ap janm rive lakay mwen pou m fè yon pantalon skinny, epi pou se sachè. Medam, pou m ap mete, pou se sachè m ap mete, pou m ap kouche sou do, pou m ap di madanm mwen rale pou mwen. M p ap janm fè lòbèy sa. Rezon paske je suis conscient, je suis conscient, je suis serviteur de Dieu. Tout moun ki se sèvitè Bondye, leve men w pou salye Bondye nan lavi w. Leve men w pou salye Bondye. C'est la connaissance consciente. Tout moun ki konsyan yo se sèvitè Bondye. Tout moun ki konsyan yo se sèvant de Dieu. Tout moun ki konsyan yo se moun Bondye. Leve men w pou salye Bondye nan lavi w. Amèn. Leve men w pou salye Bondye nan lavi w. Ann tande sa pawòl Bondye di pou n pran konsyans pou n sèvi Bondye. Ann nou tande, ann nou pran konsyans. Leve men w di alelouya! Leve men w di alelouya! Tande, mon frère, ma sœur, ak tout konsyans ou, èske Bondye ka konte sou ou kòm yon moun k ap sèvi l? Ke Bondye beni legliz la. Ma sœur, tande byen, avan m ap pale, èske Bondye ka konte sou ou kòm yon moun ki pran desizyon k ap mache ansanm avèk li? Tande, atravè ou menm, jou fò w vini avan yo. Jodi a la, si w ap gade lavi w, èske nan ou menm, si w ap fè yon oto-analiz, èske ou santi w konsyan reyèlman ou se moun Bondye, ou se sèvitè Bondye? Dèfwa lè w pral fè betiz la, èske w pa santi gon vwa k pale anndan w pou l di w, mon frère, ma sœur, pozisyon sa pa pou ou, paske ou t ap tande yo t ap pale de yon levanjil konsyans. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Ma sœur, mon frère, tande byen ban m di w yon bagay. Èske nan ou menm, nan ou menm, antanke moun Bondye, ou pa konpòte w menm jan ak Kayen? Ou pa konpòte w menm jan ak Kayen. Ou pa tiye Abèl anndan legliz la. Tande byen, e pa de Kayen ki tiye Abèl pandan yo anndan legliz. Yo gen Bib ansanm, yo gen chan desperans ansanm, yo nan gwoup ansanm, si w betize yo sou chè ansanm. Kayen ap tiye Abèl. Kayen ap tiye Abèl. Leve men w di, Seyè fè n gras. Seyè fè n gras. Seyè, fè n gras. David di nou, ne soyez pas comme Caïn, qui était du malin. Tande byen, ma sè, mon frè, ban m di w yon bagay. Kayen tiye Abèl de fason literal. Li tiye Abèl antanke frè l. Premye meurtre ki koze sou latè. Yon frè k tiye yon frè parèy li. Mentnan ou menm, ou kapab tiye frè w la menm jan ansanm avèk Kayen. Gon bagay w al di sou frè entèl, ou tiye l. Sè, ou tiye l. Tande, ma sè, gon bagay w al di sou sè entèl, ou tiye l. Ou tiye l. Ou pa bezwen pou foure kouto nan fwa l pou tiye l. Ou pa bezwen ba l pwazon pou tiye l. Men kalite rad sa ou pran, ou taye met sou do l la. O, ou tiye l, ou tiye l, ou tiye l, ou tiye l. Leve men w di, Seyè, fè m gras. Dam misyonè yo, ke Bondye beni nou pou tèm sa. Ke Bondye beni nou pou tèm nan. Ke Bondye beni nou. An nan mitan nou, se pou n fonksyone avèk yon vrè inite, yon vrè inite, yon konsyans pou n fè yon sèl. Paske e pa de betiz ki p ap pase nan tan an la, e pa de betiz ki p ap pase nan sektè evanjelik la la. Se yon kesyon de lòbèy tout kote, lòbèy tout kote, e tout moun ap moun moun, monte moun moun, vire moun moun, brize moun moun. Leve men w di, Seyè, fè m gras. Seyè, fè n gras. Seyè, fè n gras. Seyè, fè n gras. E pa de lòbèy ki p ap pase nan legliz yo. E pa de aktivite k ap fèt. Moun yo pa konsyan gen moun ki pa ka manje nan mitan yo. E pa de pwogram k ap fèt. Paran pa ka pran kanè lekòl pou pitit yo. Amèn. Lidè nan fistrasyon nan mitan yo. E pa de betiz ki p ap pase. Nèg yo pa konsyan pou yo fè yon sèl. Pou sektè evanjelik la mache. Twòp ipokrizi nan mitan nou. An nou pran konsyans pou n soti nan lòbèy ipokrizi sa. Dènyèman, m t ap tande yon lidè. M t ap tande yon lidè. Epi, pastè Grégory. Pastè Grégory Toussaint. M pa ka site non l la. Pastè Grégory Toussaint. Tout moun konn sa pastè Grégory te fè. Tout moun ap kritike l nan sektè a. Paske l te fè yon bagay. Yo estime l pa bon, olye pou yo ta priye pou li. Se ki legliz katolik p ap reyaji konsa lè gon betiz ki fèt nan mitan yo. Yo kritike l, yo ba l tout chay pote. Men mentenan pastè Grégory, li vini avèk yon lòt fòm aktivite pou Ayiti aktyèlman la. Gen nèg ki t ap kritike l avan. Yo t ap kritike l avan, di yon seri de betiz sou li nan gwoup yo. Yo voye tout, yo fè tout fòmasyon nesesè, eksetera, pou yo montre l ke men kiyès moun li ye. Men mentenan, lè l vini avèk fòm aktivite sa, ki sa k pase? Y al foure kò yo anba l, y al dèyè grenn mayo, eksetera. Y ap chèche vizibilite. Epi pandan menm yo menm y ap chèche vizibilite, yo menm ankò pran mikwo yo pou y al di non, non se pa, e pa t sou pwogram pastè Grégory m te ye. Men mezanmi, sa sa fè si n fè yon sèl pou n fè levanjil preche nan nasyon an, twòp ipokrizi nan mitan nou. Kilè nan mitan nou n ap pran konsyans pou n fè yon sèl, si n ap regle yon bagay serye nan tan an pou n regle yon bagay serye? Twòp ipokrizi nan mitan nou, twòp mètdam nan mitan nou, twòp riz nan mitan nou. Ann pran konsyans tout bon pou n sèvi Bondye. Paske reyèlman, lè kè nou fè yon sèl, Bondye pa reziste devan inite. Ou pa wè sa k rive Danyèl e ses compagnons? Wa fè yon sonj, wa twouble de sonj lan. Danyèl konsyan ke Bondye a reyèl. Danyèl konsyan ke Bondye a egziste. Li di, ban m al chèche Michayèl, ban m al chèche Azarya, ban m al chèche Ananya, ban m al chèche sè Nadia nan gwoup dam nan, ban m al chèche sè Elitàn nan gwoup dam nan. Paske sitiyasyon sa legliz ye a, nou pa ka gade l konsa. Ban m al chèche sè Mari nan gwoup dam nan. Ann di l, ann met tèt nou ansanm pou n fè yon kowalisyon, pou n chèche Bondye a. E sa Danyèl te fè. Danyèl met tèt li ansanm, ansanm avèk konpayon l yo, piske Bondye pa ka reziste devan la loi de l'unité. Bondye voye sonj la ak tout entèpretasyon l. Men tan an la de nos jours, tèlman gen ipokrizi nan mitan nou, tèlman gen lòbèy nan mitan nou, ou pa konn kijan pou kanpe. Ann koute sa pawòl Bondye di pou n pran konsyans pou n sèvi l. Ma sè, tan an rive reyèlman. Ou bezwen pran konsyans. Èske ou nan sans Bondye? Èske w se moun Bondye? Èske w pa menm jan ak Kayen? Èske w pa menm jan ak Kayen? Èske w pa menm jan avèk Sayil? Akoz de pozisyon w, akoz de pozisyon w, akoz de ògèy ou, akoz de andisisman w, sa rann ou pa ka desann ou devan Bondye. Lè Bondye ap poze w kesyon pou l di w, Kote madan marye a m te mete bò kote w la? Poukisa w ap plede bat li konsa? Ou pa di menm jan ak Kayen, Suis-je le gardien de mon frère? Mon frère, Bondye ba w madanm ou se pou viv byen avè l. Tande, madan marye, Bondye ba w mari w. Se pou byen avè l. M ap pale a moun la wi, m ap pale a moun. Menm si w pa di amèn. Ainsi parle l'Éternel, Bondye m nan p ap ban m manti. M ap pale a moun la. Madan marye, Bondye ba w mari w pou jwi etan sur la terre. Se pou n pran konsyans, pou n pa kite dyab rantre nan fwaye a pou brize nou. Leve men w di, Seyè, fè m gras! Tan an rive pou n pran konsyans. Konsyans ke Bondye nou an li reyèl. Konsyans ke Bondye nou an li reyèl. Menm jan avèk santenye a nan Matye chapitre 27. Vèsè 54, misye konfese pou l di, Cet homme-là, il était réellement le Fils de Dieu. Ma sè, èske w pa konsyan ke gon Bondye ki egziste? Legliz avè m ap pale. Legliz avè m ap pale. Mon frè, ma sè, èske w pa konsyan ke Bondye, gon Bondye ki reyèl, ki reyèl, ki reyèl? Men si w konsyan ke gon Bondye ki reyèl, Lè a rive pou pran desizyon. Desizyon pou reponn ansanm avèk apèl Bondye. Wè gen moun la, wè gen moun la, aktyèlman la, li vin nan revèy la, pandan l vin anndan revèy la, lavi l poko gon vrè chanjman. Li poko pran yon vrè konsyans pou l pran yon desizyon pou l soti de etap sa a pou l pase avèk yon lòt etap. Bondye mande w, e pa ni demen, e pa ni aprè demen, e jodi a menm pou w pran desizyon sa a, ma sè. Ke Bondye beni w legliz. Tande, ou soti nan yon fanmi mizerab. Dyab pa vle moun reyisi nan fanmi sa. Sèl sekou, sèl rekou se Bondye. Waw, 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 waw. Tout jan pou w reyisi anndan tan an, anndan levanjil. Tande, ban m di w, etid w ap fè pa ka ba w pase. Travay w ap fè pa ka ba w pase. Tande byen, la main puissante de Dieu sèlman ki ka ba w pase. E sa k fè m vin di w, anbrase Bondye avèk tout lespri w, avèk tout nanm ou, avèk tout fòs ou, epi pou Bondye ba w pase pou w reyisi nan dimansyon pou w reyisi a. Leve Bondye, alelouya, glwa! Tande byen, sa m ap di a se vre wi. Sa m ap di a se vre. Que celui qui a des oreilles écoute ce que l'Esprit dit aux églises ce soir. Tan an rive pou pran yon vrè desizyon. M ap gade pandan mikwo a nan men m, e kòmsi m ap viv yon vizyon. Demon vle brize plizyè fwaye isit la. Mon frè, ou bezwen mete garde-fou nan fwaye w. Ou bezwen mete barikad nan fwaye w. Sinon, dyab ki anndan fanmi madanm ou, dyab ki anndan fanmi w, ki se dyab rasyal, y ap fè kowalisyon ansanm. Y ap fè kowalisyon ansanm pou yo fè nou pa ka ini, epi pou nou tankou chen manje chen anndan kay la, epi se wè yo wè nou divize. Leve men w di, Seyè, fè m gras. Di, Seyè, fè m gras. Dam misyonè, ke Bondye beni nou pou tèm sa a. Fini, fini, fè m. Ke Bondye beni legliz la pou tèm sa a. Ann pran konsyans, ann tande sa pawòl Bondye di, pou n pran konsyans, pou n sèvi l. Ou bezwen konsyan reyèlman ke Bondye li egziste, li reyèl. Ou bezwen pran konsyans pou sèvi l, e ou bezwen pran konsyans pou chanje. Menm jan ansanm avèk fanm samaritèn nan ki t ap mennen yon vi pwostitiye. Lè l kwaze ak Jezi, ki sa k pase? Li pran konsyans de eta l. Li pran konsyans de eta l. Epi, li chanje. Li mache di nan tout vil la, menm jwenn yon moun ki di tout sa li te konn fè. Ma sè, mon frè, m ap ilistre pou m fini. L'enfant prodigue, le fils prodigue, ki te pran desizyon pou kite kay paran l. Men lè l rive nan yon sitiyasyon kondisyonèl dezagreyab, le texte nous dit, étant rentré en lui-même, li pran konsyans ke pozisyon li a pa bon. Kisa l fè? Li tounen chez la maison de son père. Ma sœur, èske w p ap tounen? Èske w p ap pran konsyans pou w sèvi Bondye? Jodi a tan rive reyèlman pou n pran konsyans, pou n sèvi Bondye, pou n pran konsyans, pou n chanje, epi o dènye jou, pou nou ansanm avèk Jezi dan laglwa. Que le Seigneur vous bénisse abondamment.